Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Di m sa k pase w non. Ou konnen se sèl pitit fi a m genyen. Di m sa k pase w. Non, m pa gen anyen. Ou pa gen anyen w ap vomi, sa w genyen? M pa gen anyen, m jis pa santi m byen, manje a pa rete m byen. Mwen m pa ta renmen pou lavi w pase mal non Aïcha. An palan de sa pitit m bliye m on ti zen pou m ba ou wi. Ou konnen lotrejou m kwaze avèk Marvens li rale zam sou mwen. Woy. Marvens rale zam sou mwen, li pran telefòn mwen, li sezi bous mwen. Poukisa? O wi, se mwen menm ki te fè kidnape l. Malgre sa m mete je m chèch. Piga l konnen non. Menm lè l t ap touye m Mackenson m pa t ap di wi. M sezi ou menm. Antoulèka, wè jan m wè Marvens okside a, li genlè ap chache yon fason pou l pran yon grenn pa grenn jis la rive jwenn moun ki te fè kidnape l la. Antoulèka, m konnen ou menm ki pi kapon, nou al pale. Non monchè. Enhen, wi. Bon m di w. Lè l rale zam nan sou w ou pral pipi. E, oh. Aïcha, se grimas ou a, salopri sa ou kite la, sa vle di, ou kite l pou m manje l pou ou. Mesye, al chache yon bagay, al vin pwòpte salopri w la la. Oh oh. M pa ka manyen w tou, baby? Silvouplè, silvouplè. Ok, ok. Cheri, listen. E ou t panse ke m pa ka ede w, pa vre? Ou pa ka ede m. Tout sa m fè pou m ede w, ou pa vle. M anvi ede w. M pa kwè w ap ka ede m. You got me, baby. Oh, fuck.